Bonjou, bonjou, bonjou tout moun, kijan nou ye, sa k ap fèt? M swete tout moun anfòm. E maten fanatik mwen yo, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou. Kote ou pral gen opòtinite pou al fè bagay, pou al fè koze, pou al met bagay nan pòch ou. E nou di tout moun, ou menm ki fèk tonbe sou paj la, w ap gen pou abòne avèk paj la, aktive ti klòch notifikasyon an, aktive l nan premye opsyon anlè a ki di tout. Se yon sèl fason tout sa nou lage sou paj la pou w ka jwenn li otomatikman. E ou gentan konn depi w wè vizaj la, ou gentan konn se Marcos Numero ki rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Kote pral gen opòtinite pou l voye fè kòb. E yè nou gen VIP ki te fè twazyèm lo a dezyèm lo sèlman. E ki pat gen gran choz. E jodi a la, e mwen te kwè ke pandan m ap fè videyo avè w pou m lage la, mwen te gentan bay boul sou TikTok deja. Mwen gentan bay boul sou TikTok deja. Nou gentan kanta bingo nan Anguilla maten an. Nou gentan kanta bingo nan Anguilla maten avèk 59. E se yon reyèl plezi e lè nou fè bagay yo konsa. E nou kontan sa tou. E nou santi kè nou kontan tou, tankou lè nou ba w boul yo, boul yo sòti. Lè nou ba w, fò w met kòb nan pòch ou nan fason sa. E m di nou sa, e sèl fason ke nou ka ede w. Sèl fason ke nou ka ede w avèk yon grenn boul e voye w al fè kòb. Ebyen maten an, boul nou pote pou ou gentan konn tiraj yo deja. E New York, Florida, la suerte la primera. Boul nou pote pou ou maten an, nou pote 83, 38 83, premye boul, 38 83. E nou pote dezyèm boul ki se 35 53, 35 53. Epi twazyèm boul ki se 23 32, 23 32. Epi lòt boul nou pote pou ou ankò ki se 59 95. K ap retounen sòti ankò. E n ap ba w soutni 56 paske si yo pa ba l 59, y ap pouse w 56. Nou ba w boul sa pou soutni pou nou, 56. E pa bliye, pa bliye, boul pèp ou ki ta sòti nan bòlèt la jodi a se 77 22. 77 22. Epi tèt loto a, w ap fè l 3. 3 83, 3 53, 3 32, 3 95. Pou m wè èske w pa fè yon loto 3 jodi a. Antouka, nou konn sa l ye deja. Babay tout moun, a la pwochèn. E sonje nou di w rabè VIP, ou menm ki Etazini pou le moman la, e nan rabè a, w ap gen chans a peye 100 dola pou yon mwa. E ou menm ki Sendomeng w ap peye 2500 goud. E menm ke w Ayiti w ap toujou peye 2500 goud. E men depi fèt manman fin pase, w ap peye l 4000 goud VIP a. E ou menm ki Etazini w ap peye l 150 dola. Nou konn sa l ye deja. E epi tou pa bliye, ou menm ki bezwen fè pati VIP a, w ap ekri nou nan +1 849 847 29 65. +1 849 847 29 65. Bye bye tout moun, a la pwochèn. Marcos Numero.